mesye ayisyen m yo, sa k ap fèt? Vin avè m, m pral benyen ti mesye. Mwen menm m gen de kalite bwòs. M itilize sa lè m vle, lè m vle. Pafwa m pran sa, pafwa m pran sa. Grenn nèg ayisyen dwe gen sa. Men wòl sa ti mesye. Sa se li k retire vye sant nan lang ou. Pou m ka kenbe bouch la frèch, m pral vide Bon Fresh la anndan sa avèk yon ti dlo, m mikse ansanm, apre sa pou m mete l nan bouch mwen. A, bouch la, dan, frèch. M pral lave figi m, ann al lave. Figi a gentan fin lave kounya la, kounya m pral lave bab la. Menm sa m lave figi a, m pa lave bab la avè l. Bab la gentan fin lave kounya, m pral antre nan bathroom nan pou m al benyen, ann al avè m. Menm kou w wè m s on nèg ki gen dread, m toujou gen shampoo ti mesye, m lave tèt mwen a shampoo chak jou lè m ap benyen, m pral montre w. Gen 2 body wash m use ti mesye. M use youn nan maten, sa nan aprè midi lè m ap benyen. M benyen 2 fwa pa jou. Se kòm kounya la, sa m pral itilize se sa ti mesye. Sa se li k pral pèmèt kò w pwòp, kò w swa, kò w santi bon. Po w ap vin tankou on timoun ki fèt fèt. Dènye bagay m pral use se sa. Sa e bagay pou m foubi anba pye m ti mesye. Pou m kenbe anba pye m sòf, ann al avè m. Longè bwòs la, e avè l m pase dèyè do m konsa, pase gen kote men m pa ka rive, se li k pral netwaye dèyè do m. Epi jan m toujou di nou an, sa a sèvyèt blan m siye kò m, m pa siye vizaj mwen avè l. Sa fin clean, kounya m pral clean vizaj la. M itilize sa aprè m fin seche figi m. Yon dezyèm pwodui m konn use, li fini, modèl li poko vini. Setyèmman, uityèmman, nevyèmman. Prepare avè m pou m al nan gym. Nou ka bliye tout bagay, nou pap janm bliye santi bon. Go get some coffee, man, before I go hit the gym. Give me a little voodoo, you know it. Nou wè kote m ye, se la m vin bay rès lè a. M swete nou chak grenn nou fè l tou. Anpil love pou nou ti medam, anpil love pou nou ti medam yo. Kontinye share video, pataje, kontinye konekte avè m.